videyo jodi a se yon Q&A. M te fè nou mande m enpe kesyon sou Instagram oubyen YouTube, m te ekri l pou nou te ka mande m enpe kesyon. So, m vini jodi a pou m reponn kesyon yo. So, an nou kòmanse. Ok. So, premye kesyon an se, kisa ou ta renmen ye nan vi w e kisa ou ta renmen akonpli kounye a? So, premye kesyon an gen de nan li. So, premye an se kisa m ta ye nan vi m. M ta renmen yon enfimyè ki travay avèk timoun. Ti bebe. M tèlman renmen timoun, so e sa m vle fè. M pa vle travay avèk granmoun paske granmoun yo, yeah. And kisa m ta renmen akonpli kounye a? M ta vle premye pou m jwenn lisans mwen paske m gen 25 an, epi m pa konn kijan pou m kondwi. Sa se yon pwoblèm, paske m rete nan Florida. Lè w rete nan Florida, fò w konn kondwi. And sa se yon pwoblèm pou mwen. Dezyèm, m ta vle chanèl sa monetize. M prèske la, so kontinye ap gade videyo mwen yo, kontinye ap, you know, voye ba zanmi, frè nou, sè, oubyen sè, kouzin, fè yo gade, fè yo abone tou. So, sa se yon dezyèm bagay m te vle anvan ane a fini pou chanèl la monetize. M ap jis di sa m vle akonpli pou rès ane a. M ap refè yon lòt videyo pou 2021 an pou m di nou sa m ta vle akonpli pou ane sa. Paske m gen anpil plan pou ane sa and m ta swete m fè yo. So, anpil moun ap mande m kesyon sa. Èske m gen mennaj? Poukisa m pa gen mennaj? Bon, nou vle m gen mennaj. So, alright, ban m di nou. M pa di m pa pale avèk moun. Men, kounye a, m pa sou mennaj. Mwen plis ap fokis sou lekòl. M pa fokis sou gason kounye a. Paske gason, like, lè w jèn, se fò w plis travay sou kò ou. Paske gason yo ap toujou la. So, nan, lè w jèn, fò w toujou, fò w, like, kijan w di sa? You have to focus on yourself because at the end of the day, ti gason yo ap la. But yeah, m pa gen mennaj paske, you know, e pa fokis mwen sa kounye a. Yeah, gason yo la, yo vin pale, but yo pa serye. Mwen te di sa nan lòt videyo, yo pa serye, lè yo vin pale avè m, se jwe yo vin jwe. E mwen menm, m renmen moun avèk tout kè m, so, m pa vin jwe. Kòman m rankontre avèk Kayla? Mwen menm ak Kayla, nou te an high school ansanm. Li te avèk yon zanmi mwen. So, you know, m te esplike sa nan yon videyo anglè mwen, men m kwè m ap fè yon videyo jan mwen menm ak Kayla te rankontre nan yon lòt videyo. Paske videyo anglè a m t ap esplike, you know, jan mwen menm avèk Kayla te rankontre, jan l te avèk yon zanmi mwen, jan, you know, li menm ak tifi a yo te kite, e mwen menm avèk li menm nou still, you know, ret zanmi, paske tifi a, se te yon tifi ki te, tèt li pa t bon menm. So, yeah. Se konsa mwen menm avèk Kayla rankontre, se li te avèk yon zanmi mwen, epi lè yo kite, nou tou rete zanmi. M wè kesyon sa anpil tou. Èske paran m pa ban m pwoblèm paske m zanmi avèk Kayla? So, lè m te premye zanmi avèk Kayla, manman m avèk papa m yo te gen pwoblèm avèk, paske m te zanmi avè l. Paske ou konnen Ayisyen yo, lè yo tande yon moun lesbyèn, yo masisi, yo gentan, oh, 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 mezanmi, non, ou pa ka zanmi avèk moun sa, bla, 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 moun sa yo pa bon, bla, bla, bla. Mwen menm, depi ou se yon bon moun pou mwen, m pa bezwen konn si w te renmen gason, si w te renmen fi, si w te renmen chat, chyen, m pa bezwen konnen. So, yeah, papa m avèk manman m yo pa t renmen Kayla, men ane pase mwen menm, sè m, Kayla avèk manman m, nou t al Meksik. Epi nou t al nan vakans, epi konnen manman m te kòmanse ap renmen Kayla, like, ou konprann, Kayla se yon moun ou pa ka pa renmen. you know, li ka byen, like, timid gen defwa, lè l avèk moun li pa konnen, men li se yon, like, bon moun, li fè w ri anpil, ou konprann? So, ou pa ka pa renmen l. So, apre vakans sa, manman m, you know, li kòmanse ap renmen Kayla, li kòmanse ap mande pou li toutan. Yo te konn ap pale nan WhatsApp, m pa t menm konn sa, yo gen telefòn lòt. So, yeah, mwen te kontan lè m wè manman m avèk Kayla te kòmanse, you know, ap zanmi, paske sa fè m kontan. Paske lè ou tande manman w avèk paran w toujou ap di, oh, poukisa w zanmi avèk moun sa, poukisa w zanmi avèk moun sa, li kòmanse fè w, you know, ah, papa m, li still pa renmen Kayla. Sa p ap janm chanje. Li toujou ap fè ti comment la, lè m toujou ap di, oh, m ap pral kay Kayla la, li toujou ap di ti bagay, but Kayla se zanmi m pou plis ke 10 ane. So, li pa pral okenn kote. On moun mande m èske m te vwayaje tou piti oubyen m te fèt an Amerik. M te tou fèt an Amerik, or Etazini yo di. M te tou fèt la, m te fèt an Florida. M te al Ayiti yon sèl fwa lè m te gen 6 an. M pa janm ale depi lè a. M ta renmen ale ankò, men m pa konnen ki lè, paske kowona gentan ap pase ankò, ap fè tout moun malad ankò, so m pa konn ki lè m te ka vwayaje. So, on jou, swete m ta, you know, ka ale avèk fanmi mwen yo oubyen zanmi mwen. So, yeah. On moun mande m èske m renmen talon kikit. Tande, mwen renmen talon kikit, men m pa renmen mete l. Like, ou ka wè m nan closet la, m gen menm 3 ou 4 talon kikit. Èske m renmen mete yo? No. M renmen mete yo pou m pran foto, pou ka wè m met talon kikit la. Men, si nou wè nan fèt Kira a, mwen menm Kayla avèk sè Eliant, nou tout te retire soulye nou, paske talon kikit la fè pye nou fè mal tout lannwit pou n ap mache an talon kikit. On moun mande m ki kote m soti Ayiti. M pa soti Ayiti, men manman m avèk papa m yo sot Ayiti. Manman m soti Okap. Li toujou ap di sa, ri 19, m pa konn sa sa vle di, men li sot Okap. Papa m, m pa konn, m konnen li soti Pòtoprens, but m pa konn ki kote nan Pòtoprens la. So, on jou m ap mande l pou m ka di nou ki kote l soti. On moun mande m, èske m gen crush? Èske m gen crush? Ah, m ap di wi. Ah, bon m sispann bay manti. M gen crush. M gen crush. Woy, men li mande kiyès li ye. M pa ka di nou sa. Twòp, twòp. Èske w pa janm santi w gen santiman pou yon fi parèy ou? High school. Apre high school, non. Paske m pa wè m ap rete tout rès vi m avèk yon fi. So, mwen se gason, mwen renmen, m pa renmen. M te renmen nan, like, m te curious an high school pou m konnen kijan pou, like, kijan, paske nan high school mwen te ye a, te gen anpil, anpil lesbian nan high school mwen. So, m te toujou wè yo, you know, ti fi yo ki konn ap abiye kon gason yo, stud yo, m te konn wè yo, m te konn di, wow, like, li sanble yon gason. Men se yon fi. So, m te konn ap gade yo, m just ap panse nan tèt mwen, like, you know, men, m pa renmen fi, se gason m renmen. Kite sa la. Ah, ah. Bon, nou mande m twòp, twòp kesyon pa bon, wi. Men yon moun mande m a ki laj m te ye lè m te premye ale nan relasyon seksyèl. Mezanmi, ou konnen manman m avèk papa m gade videyo mwen, gade. Ok, tande. M kwè m te gen 22 an. 22 an, epi se sa, sèl sa m ap di nou, tande? Sèl sa. Oh, gad yon kesyon, èske lè m fin pete m konn renmen pran sant li? No. Oh, oh. Gen moun konsa? Ou renmen pran sant pete w? E pa mwen menm. Si ou vin gen yon mennaj, li ta di w li pa te vle ou pale ak best friend ou paske li se lesbian, kisa ou t ap fè? Ban m di nou yon bagay. Moun sa pa t ap menm mennaj mwen. Nimewo 1. Paske si w vle avè m, fò w aksepte tout sa k vin avè m. Konprann? Manman m, papa m, fanmi m, zanmi m, yo p ap pral ankenn kote. Pa p menm mennaj mwen paske Kela te la avan. Kote ou vini pou, paske w pa renmen lesbyèn, pou m di Kela m pa zanmi l ankò. Bye bye. Next question. Next, next, next. On moun mande m èske m poko janm al Ayiti. M te reponn sa avan. M t ale lè m te gen 6 an. Ki laj mwen? Gen 25 an. Kòman ou wè nan 5 ane ankò? 5 ane ankò, m ka wè mwen m gen apatman mwen. Oubyen kay, m pa konnen, sa Bondye vle a. M ka wè m gen yon pitit, yon ti gason, paske se ti gason mwen vle. Nan 5 an, of course, m ap travay avèk timoun kòm yon enfimyè. An 5 an, m ka gen yon biznis, m pa konnen, sa se yon, kijan w di sa, rèv. M ta vle gen yon ti biznis, m pa konnen, m konnen de kisa, men m pa vle pale sou li kounye a. An 5 an, kisa ankò? M pa konnen, m ka gen mennaj. Epi m ka pataje l avè nou. M pa konnen. N a wè. Kontinye ap gade pou nou wè si m janm pataje yon moun m ap pale avèk oubyen yon mennaj mwen avèk. Gen plis bagay m ta renmen fè nan 5 an, men ou konnen m p ap di tout bagay nan videyo a. Konbyen frè a sè m genyen? Mwen gen 2 sè, yonn rele Wesney, lòt la rele Jenny. Mwen menm ki dènye, m te sipoze gen yon frè, men manman m te pèdi pitit sa, so, lè manman m di sa, m di konsa, gèt. M te vrèman vle yon frè, paske m gen twòp fi nan fanmi an, twòp fi. Moun sa di, m pa gen kesyon, mwen swiv ou jis paske m renmen fason ou, malgre mwen pa rekonèt kiyès ou ye an reyalite. Pasan se Eliante ki te voye m, mwen swiv ou. Mèsi wi Debra. Si w ap gade videyo a, mèsi pou konpliman an. So, yon moun mande m ki YouTuber ou YouTubers ou renmen gade. So, plizyè nan YouTuber yo se YouTuber ki pale anglè. M pa konnen si nou konnen yo. Se Jackie Aina, li fè makiyaj, m renmen gade li anpil. Li edike moun anpil de makiyaj ki bon pou figi w, ki, si w yon moun ki pa konn met makiyaj, nan men ni pou aprann. Si w se yon moun ki kou lè m. Si w se yon moun ki pa kou lè m, ou ka aprann tou lè w gen fondeten ou avèk tout makiyaj ou, ou ka aprann nan men ni. Kiyès ankò? M konn gade, you know, like, moun k ap fè challenge yo. M konn gade anpil moun ki vlog. Kòm Ayisyen, se Eliante, Darla. M pa tèlman gade lòt Ayisyen YouTuber. Like, m konn pase m wè channel yo, m gade channel la, m gade enpe videyo, men se pa moun m ta, like, kòm wè yo poste pou m gentan gade. Konprann? Kisa ou renmen fè nan tan libre ou? Nan tan libre mwen, sa m renmen fè, mwen renmen, you know, pou m relax. Konprann? Pou m, you know, just ap, si m ap gade Netflix, m ap gade yon show nan Netflix, si m ap, you know, gade yon bagay nan YouTube, se sa m fè. Lè m p ap fè anyen, like, lè m pa gen anyen pou m fè, m renmen relax. Si m pou m al fè zong mwen, si m pou m al, you know, pran yon masaj, m pa pran masaj lontan, depi bagay kowona sa, m bezwen masaj anpil. M renmen fè bagay ki pou fè m, you know, relax. M pa renmen, you know, fè anpil bagay lè m pa gen anyen pou fè. Paske lè w ap travay, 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 ou pa janm relax, like, ou kenbe anpil tansyon, m kwè yo di, nan kò ou. Epi, you know, li pa tèlman bon pou ou. Ok, moun nan mande m, kisa m renmen plis de sipòtè mwen yo, and kisa m pa renmen de sipòtè mwen yo. M renmen tout sipòtè mwen yo. Menm sipòtè yo or haters yo ki ap, you know, di m enpe bagay nan comment la, comment yo. M renmen nou tou paske m ap kontinye fè videyo, epi w ap kontinye ap gade. So, but sa m renmen nan true true sipòtè mwen yo, nou toujou ap ban m konpliman, nou toujou la pou n ap fè m ri. Vrèman renmen sa, nou vrèman fè m ri, nou vrèman fè m souri. Like, m just renmen nou anpil. Like, m pa kwè nou konnen, konprann kijan m renmen wè lè nou ap ekri anba pou mwen. Nou fè m souri toutan. Ok, moun sa mande m ki lè m ap pral fè yon videyo manje. M ap fè yon videyo, m te gen plan pou m fè videyo manje, men kounye a, m ap chanje jan m manje, paske doktè a di m pou m chanje jan m ap manje yo, paske, m pa tèlman di moun sa, men m gen fibwòm, so li di konsa, si pou fè li vin piti or ale, fò chanje jan w ap manje a. Anpil moun pa konn sa, jan w manje a, sa w manje a, afekte sistèm ou avèk kò w. Like, ou ka wè ou te byen la, epi ou, you know, ou ap manje manje nan lari, epi ou kòmanse santi w pa byen, ou toujou, you know, bezwen kouche, toujou bezwen dòmi. Se manje w ap manje yo. Si w kòmanse ap manje bagay, you know, vejetab, w ap wè ou gen plis enèji pou fè nenpòt sa w vle. But yeah, m ap wè, lè m jwenn yon manje ke mwen renmen anpil, m ap pataje l avè nou, paske pou mwen m pa ka manje vyann, pa ka manje pwason ankò, m pa konn kijan m ap manje la. So, lè m jwenn yon bagay mwen renmen anpil, m ap pataje avè nou, and nou ka manje l tout pou nou ka di m kijan nou wè. Alright. On moun mande m èske m gen pitit. M poko gen pitit. Lè m fin al lekòl la, m ta, you know, lè m fin al lekòl, like, m kòmanse ap travay pou 2, 3 ane, m ta vle fè yon pitit. So, yeah. On moun mande m, èske aprann nurse online pa di? Aprann nurse online li di paske mwen menm se on moun renmen anndan classroom nan. M renmen anndan klas la pou m wè pwofesè a, si m gen kesyon, m ka mande li. Lè w sou konpitè a, you know, se email and, you know, w ap voye mesaj ou menm avèk pwofesè a, se pa menm bagay, you know, li yon ti jan pli, yon ti jan difisil pou fè, men m still fè li paske m bezwen, you know, diploma mwen. Pou make Dana Maslin, BSN Nurse, Bachelor's of Nursing, ok? Bachelor's of Science in Nursing. But yeah, li yon ti jan di, men m kontinye ap, you know, fè sa m bezwen fè pou m ka ale nan wout m bezwen monte a. Èske, moun sa mande m èske epidemi coronavirus la fè m dekouraje pou m vin nurse? No. Li fè m vle vin on nurse plis. M te gen yon ti fi m t ap travay avèk, li te di konsa, oh, you know, li gentan fini, li prèske t ap pral nan pwogram nan, wi, li gentan di konsa li p ap pral ankò paske bagay virus la. Sa vle di ou pa t gen pasyon pou li vre. So, ou mèt tou, like, ou te, sa son, si w pa gen pasyon pou bagay, ou p ap wè, depi w wè yon bagay vin ba ou, ou p ap, you know, di konsa ou p ap fè l ankò. Mwen menm se on moun, coronavirus la, yeah, li fè m pè, men m ap kontinye pou m rive kote m te vle rive a. M p ap just di, oh, paske gen virus kounye a, m pa vle nurse ankò. No. Moun sa di, li pa gen kesyon, li just di m bèl. Mèsi. Moun sa mande m ki leson 2020 an montre m. 2020 an montre m lavi a, ou ka la yon jou, epi demen ou pa wè demen, ou pa wè demen. So just live your life, honestly. You know, kijan w di sa? Love myself more. And mete m avan tout bagay. Put myself first. I come first. Yon moun mande m si m prefere Florida oubyen New York. Lè m te premye move la, m te di konsa, m pap janm ret la, m pap janm ret la, m pa vle ret la, kon m fin al lekòl la, m ap retounen New York. Li novanm kounye a. M pa santi menm jan non. M pa santi menm jan menm. Like, jan m ye a, li on ti jan pi kalm lè w ret andan, lè w ret an Florida. New York toujou busy, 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 busy. Like, ou pa janm gen yon break. La, m santi m ka, you know, m pa di m ap ret la pou tout rès vi m non, paske m sonje fredi a, m sonje, you know, mete kot. So, m ka ret yon lòt kote, Georgia, Atlanta, m pa konnen, yon kote ki pi wo. Or, m ka ret nan Florida, m just al pi wo nan state la. Yon moun mande m, èske m janm, m pa konn kijan di in love, èske m janm in love? No. M pa kwè m janm in love. M kwè, you know, lè w piti, ou jwenn premye mennaj ou, kòmanse ap, you know, ou panse se love li ye, but e pa love. So, no. Yon moun mande m kijan lekòl ye. Ah, lekòl ap fè m strese, men m konnen fò m kontinye. Kontinye, yeah. Ok guys, sa te dènye kesyon. M swete nou ta aprann anpil bagay de mwen nan kesyon a repons sa. Si nou te renmen videyo a, pa bliye ba l yon like and pa bliye abone. Bye guys!